bagay pou nou konnen, nou se kòmsi de moun ki nan relasyon, donk nou ka toujou leve, nou pa santi nou ka pale, whatever, kòmsi, sa vle di ke ou pa renmen moun nan ankò. Bon, m ka leve m pa sou san m. Li ka leve tou, yon lè l pa sou san l. Dèfwa tou nou tou lè de moun pa sou san nou. Nou kòmsi aple pou nou viv ansanm, pou nou fòme yon fwaye, donk sa yo fò n ka jere yo. Malgre m pa sou pale, sa vle di kòmsi m ap inyore moun nan nan kay la, kòmsi moun nan pa t ap viv avè m. I don't know if you guys, kòmsi nou wè sa m vle di a. I mean, ok, m ka pa nan mood mwen, m pa sou pale, but sa pa vle di ke tou pou m inyore moun nan pou tout jounen an m pa pale avè l, ok? Or, si n pa anvi pale, nou fè yon bagay ki ap kenbe nou toulède an aktivite ansanm. Paske, jan w di an, baby, e pa tout fwa, e pa tout chak jou lè nou leve energy nou ap gentan up, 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 nou this, nou that. Sa pa vle di nou pa in love. But then again, gen kèk fwa tou, si m pa santi m anvi pale, li pa santi l anvi pale, nou santi ok, so maybe we take a nap. Ou konprann, nou toulède a nou just kouche, se swa, you know, li vini l pase, li mete men l nan men m or whatever, nou just enjoy the silence. Yep.